Mèsi. Nou mèt chita. Pandan ou chita, m ap fè yon lèkti pou ou à la gloire de Dieu. Heureux tout homme qui craint l'Éternel, qui marche dans ses voies. Heureux tout homme qui craint l'Éternel, qui marche dans ses voies. Byennere moun ki gen krentif pou Bondye, ebyen, ki mache nan direksyon Bondye bay la. Maten an, si nou ta vle pran tèm sa a pou nou ta di, c'est celui qui jouit du bonheur. E lè w krenn Bondye, w ap jwi yon bonè etènèl. Ou p ap jwi yon bonè pou de twa jou, paske pandan Jezi t ap pale avèk disip yo, Pyè poze yon kesyon, li di, men Seyè, aprè tout sa nou kite, kisa n ap jwenn? Li di, Pyè, ou pa bezwen twouble w. Tout moun ki kite papa, madanm, pitit, frè, sè, tè, tout kalite bagay, w ap jwenn yo nan moman sa a. Li di, dans ce siècle, n ap jwenn li nan moman sa a, e li di, pli ta, ou pral jwenn lavi etènèl kòm rekonpans. Isi, Labib presize nan tèks sa a ke nou li pou ou a, se pa avèk medam yo Letènèl ap pale nan tèks sa a. Paske gen kote ou wè òm, li kouvri fi e gason. Men gen kote, selon kontèks la, lè w ap gade l, li pa kouvri fi a la, li kouvri sèlman gason an. Amen. Amen. Mèsi. Lòske Labib pale de la crainte, paske nou konnen Labib eksplike nou la crainte de l'Éternel li pure et sans tache. Lè ou gen krent pou Bondye, ou gon direksyon. Ou pa fè nenpòt bagay, epi lè w gen krent pou Bondye tou, Bondye fè w pwomès. Pa gen pèsòn ki ka repwoche Bondye pou sa Bondye pa fè pou li. Okontrè, si w te byen konprann, gen kèk bagay Bondye pa fè pou ou, ou ta di Bondye mèsi. M ap retounen di sa, wi. Si w te byen konprann, gen kèk bagay Bondye pa fè pou ou, ou t ap di Bondye mèsi dèske l pa t fè l pou ou. Paske Bondye se Bondye. Gen kèk bagay si l fè pou ou, nan tan w ap mande l la, se yon destriksyon pou lavi w, e e pa sèlman destriksyon pou kò a, paske Bondye pa tèlman pè sote lè kò sa a detwi, men li plis kè lòske kisa? Nanm nan li detwi. Paske gon kote Bondye rive, menm lapot Pòl gon kote li rive, li di konsa, ke kò sa a w ap gade a, nou remèt li a Satan pou l peye dèt kò a te fè a, men afen ke nanm nan li va rejwi. Paske gen kèk kò w wè k tonbe, se Bondye kò a fè twòp, Bondye kite kò a peye dèt ke l fè a, men li pran nanm nan pou l sove l. Li klè,. Moyiz, aprè Moyiz fin peche, Bondye di l ou p ap rantre Kanaran. Gen moun ki menm ta konprann Moyiz pèdi. Dans la transfiguration. Amen. Sèvitè yo sezi. Les trois serviteurs ki te ansanm avèk le Seigneur, yo sezi pou yo wè Moyiz avèk Eli ki desann dans la gloire akote le Seigneur. Pwovèb 19 vèsè 10, li di la crainte de l'Éternel est pure. Li di, la crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Psaume 111, verset 10. Lè ou krenn Bondye, lè ou gen krentif pou Bondye, w ap viv ere, paske depi ou gen sajès, w ap ere. Gon pakèt bagay, gon miltitid bagay, w ap kouvri yo san pwoblèm. Maten an, nou santi li byen pou nou di w, lòske Labib ap pale krentif pou Bondye, ebyen, depi w gen krentif pou Bondye, gen kèk pwomès ke l fè w. An nou rantre dirèkteman pou nou chèche pwomès yo. Amèn. Paske, si Bondye gen yon pwomès pou ou, ou bezwen konnen l. E lè bouch Bondye di yon pawòl, se men l ki akonpli l. Li di nan Sòm 128, vèsè 2, 1, Tu jouis alors du travail de tes mains. Amen. W ap jwi travay ou fè ak men w yo. Konprann byen, nou poko ale vè espirityèl la non. N ap pale fizik kò w ou menm menm. Èske w la ansanm avèk nou? Labib di, travay ou fè yo, ou ap jwi yo, travay ou fè avèk men w yo, w ap jwi yo. Sa vle di, lòske Bondye di travay ou fè avèk men w, w ap jwi yo, lè w travay pou fè yon lajan, w ap wè sa w fè avè l. E menm lè gwo van ta soufle sa w fè yo, an verite, se gade van ap gade, van an tonbe nan twou, epi sa w fè yo, epi y ap mache devan w chak jou. An nou gade Labib. Ezayi 65, vèsè 22. Ezayi 65, vèsè 22. La première paragraphe, il dit, ils ne bâtiront pas des maisons pour quelqu'un d'autre les habiter, les habite. Li di, li, ou p ap bati yon mezon pou lòt moun abite ladan l. Mezon w abite a, fò w jwi l. Mezon w travay fè a, fò w jwi l. Sa w posede a, fò w jwi l. Ou p ap granmoun, menm lè w vin granmoun, men travay ou te fè a, Bondye ap kite yon pati nan men w pou w viv. Ou pa ka mouri nenpòt ki jan. Paske Bondye w la, w ap sèvi a, pouvi ke w gen krent pou li, gen kèk bagay ki pa ka rive. Menm lè w granmoun, w ap jwi sosyal sekirite w, tande. Amèn. Lè w retired, w ap jwi retirement ou. Gen moun ki pa ka jwi retirement yo paske yo pa travay pou sa. Ou la ansanm avèk nou? Sèlman m bezwen konn si w la ansanm avèk nou. Alò, se pa nan lòske n ap pale, w ap jwi sa w posede yo, epi w ap genyen tou. Gade dezyèm pati a. Dezyèm pati a di, tu es heureux. Et puis, tu prospères. Pwospere, pa vre? W ap posede. verite, zòn kote w ye a, yo mèt rasis te monte men wotè, w ap viv. Yo vle retire dyòb nan men w, w ap viv. Nenpòt kote w rive, yo make w, yo fè w nenpòt bagay, w ap viv. Paske men k ap pèmèt ou viv la, se pa men dòm. Se la main de Dieu. Lòske men Bondye leve pou ou, gen kèk bagay ou pa bezwen pè yo. Li di, ne crains rien, je t'aime. Je suis avec toi. Lòske mesye yo chante konsa, yo konn sa yo di. Kèlkeswa jan sa ye, ou pa bezwen pè l. Li di ke ou p ap bati mezon pou lòt moun jwenn pou yo abite ladan l, epi ou menm ou pa ka abite ladan l. Li di ke ils ne planteront pas des vignes pour quelqu'un autre en mange les fruits. Ou p ap plante epi pou w pa jwi sa w plante a. A la manyè Madyan. Nou sonje sa k pase? Madyanit yo, Izrayèl plante, epi chak ane a rive, Madyanit yo monte, yo vin detwi tou sa Izrayèl plante. Se paske alepòk, Izrayèl pa t gen krent pou Bondye, Izrayèl tonbe nan idolatri, Bondye frape l. Èske w la? Menm Bondye yè a, li pa chanje. Si jamè jodi a, ou antre nan menm kondisyon avèk Izrayèl, w ap plante, men w p ap rekòlte. Gen moun ki plante, yo fè bèl lajan, men yo depanse lajan an san ke yo pa menm konnen. Gen kèk lajan w depanse lopital ou pa ta dwe depanse lajan sa lopital. Men se paske ou pa janm bay, ou pa janm, kòm m te di talè a, men w pa janm ouvri. Men w li toujou fèmen, lè w lonje men w se pran ou pran. Amen. E alò, w ap pwospere, w ap gen anpil. E ou pa bezwen al kay ongan non pou posede. Amen. Ou pa bezwen al vòlè pou posede. Sèvitè ki gen krent pou Bondye, sèvant, alò, maten an sa pa pou sèvant, men sa plito pou sèvitè yo. N ap pale avèk mesye yo. Pou vin, sa k fè la a Bondye pale avèk mesye yo? Paske mesye yo gen yon loud responsabilite nan fwaye a. E sa k fè mesye, franchman, m ta di nou sa. Dayè nou pral jije pi plis pase medam yo k ap mache toutouni. Paske nou gen yon responsablite. Bondye beni w. Bondye beni w. Amèn. Yo oblije tande. Amèn. Fòk medam yo tande paske yon moun ki lakay Bondye, li pa ka pa tande Labib, paske Labib se pou nou tout ke l ye, e pou gon sali ke w ap defann. Amèn. Si ou li pa ka tande, al kot Bondye, remèt li nan men Bondye, zòrèy li ap vin nòmal tankou zòrèy tout moun. Bondye beni w. Bondye beni w. Yon moun k ap jwi lakay Bondye, se moun ki li pa bezwen fè anyen ki mal. Gen moun, lajan moun pa twouble l. Dabò, lè w lakay Bondye, lajan moun pa twouble w. Sa moun posede, li pa twouble w. Men ou menm, ou genyen lapè lakay Bondye, paske w konn se Bondye k ap ba ou. Li di ke w ap pwospere. Sa w fè ak men w yo, w ap manje yo avan ke w pati. Gen moun ki konprann lavi yo depan de yon moun. Lavi w pa depan de moun. Amèn. Lavi w depan de tèt ou, lavi w depan de Bondye. Fè si ke w rete atache avèk Bondye. Labib di, lè w plante jaden w yo, ou pa plante yo pou lòt moun. Sa fè yon dezyèm benediksyon Bondye ba ou. Li di premye a, li di ke sa w fè avèk men w, w ap jwenn yo pou manje, w ap ere e w ap pwospere. Dezyèm bagay ke w ap genyen, Sòm 128, vèsè 3, ta femme est comme une vigne féconde. Amen. Vire tounen. Se gade w ap gade, madanm ou ap fè pitit. Amen. Depi w manke vire, madanm nan ansent. Epi, menm lè w wè l fè kat, senk pitit, li vin pi bèl. Amen. Li vin pi bèl, li vin pi fre. Alò, nou pa pale pou gason ki ekri san se sedi, non. Nou pa prese. Sa nou fin di maten an, si nou pa gentan fini, n a di yon lòt lè. Nou di ke nou pa pale pou gason ki ekri san sese di. Paske sa yo, yo pa gason. Amen. La Bible dit, ta femme est comme une vigne féconde. Ou p ap depanse twòp pou w gen pitit. Sèlman lè yo tonbe, pa jete yo. Amen. Kite yo grandi. Amen. Paske mwen menm, si m ta devan OMS, li t ap toujou gen ti pwoblèm avèk mwen, paske OMS dakò pou retire timoun yo, men mwen m pa dakò. Amen, sa vle di nou t ap toujou opoze. OMS di, si yo kite tout moun fè kantite pitit pou yo ta fè, p ap gen manje pou moun manje, p ap gen ase lajan pou depanse, e tandike yon sèl moun gen lajan pou okipe tout yon vil. Daprè statistik ke nou tyeke nan Orange Park la, gen 3 moun ki gen lajan pou okipe Orange Park la. Pa konn si w konprann. 3 moun gen lajan pou okipe Orange Park la. Enben, kisa w ap di m la? Lè nou ta pran tout milyonè yo, nou te ka okipe anpil. La Bible di, madanm ou ap tankou yon pye rezen k ap donnen anndan kay ou. Amen. Men madanm sa a tou, kite nou di w maten an, gen moun ki gen madanm tou k pa gen madanm. Gen gason ki eseye wè si yo ta gen madanm, yo pa gen madanm, paske yo pa konn valè madanm ki nan men yo a. Pa bliye se kòd ou. La Bible dit, personne n'a jamais haï son propre chair. Fò w pran swen l. Si m te yon ti pye, m pa gen ti pye bwa anndan legliz la pou m ta montre w. Lè w awoze madanm ou, amèn, madanm ou bèl, madanm ou toujou, gen nèg, yo rann plis sèvis ak moun deyò ke madanm yo wi. Gen nèg ki pa janm di madanm yo bèl, epi kou yo rive yon lòt kote, y ap di madanm lòt nèg bèl wi. Sa se chanèl. Se pou aprann, kòm nou pa gen yo nan tabènak la, tout gason nou gen la maten an, nou mande w pou al di lòt mesye yo, se pa madanm moun pou di bèl, men fò w aprann leve lè madanm ou ap mete rad sou li, pou w di madanm li bèl, sa pèmèt madanm ou viv de jou anplis. Amen. Amen. Nou pa t gen sa nan ajanda nou, men l antre. Amen. Kite nou di w, lòske ou gen madanm ou, sonje se kòd ou ke l ye. Amen. Ou chita, w ap rann sèvis, yo rele w adwat, agoch, ou tande, zanmi rele w, ou ale, frè rele w, ou ale. Frè gen pozisyon pa l, manman gen pozisyon pa l. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme, non avec maman, ni avec sè, ni avec frè, ni à cousine, ni à tonton, ni à fanmi. Amen. E sa k fè w pa ka beni an wi, Paske ou gaspiye benediksyon Bondye a. Bondye met benediksyon sou ou, men jan w sèvi avèk madanm ou, ou pèdi benediksyon an. Oh, matant la jodi a. Alelouya. La Bible di, madanm ou ap bèl anndan kay la. Konbyen fwa? Dabò, si zye w pa bon tankou m, fèt pou pot linèt. Pou lè madanm ou fin abiye pou wè madanm ou. Pou w ka di madanm ou bèl. Pou w ka konnen, ou pa konnen? Gen pafwa, nèg la nan lari, madanm li ap tiye tèt li, li pa konn kote li ye non. Kòm nou pa gen vakabon savann sa yo nan legliz, si nou te gen yo, nou t ap di lapè avèk yo. Amèn. Bon, fò m kouri kite la wi, paske nou konnen depi m antre nan zòn sa yo, zòn sa yo te an pike. Amèn wi. Chita pou tande lapawòl. Amèn. Labib di, madanm ou ap bèl. E dabò, gen yon tèks nan Pwovèb ki di konsa, Jouis de la vie avec la femme que tu aimes. Pran plezi w avèk ti madanm ou tande. Dabò, ou konnen, gen yon bann bagay kreyòl pale, kreyòl konprann, ayisyen konprann, fò w fè terapi pou li. Gen moun ki pa janm konn sa k rele fè terapi wi. Tout kalite terapi. Amen. Alors, heureux tout homme qui craint l'Éternel. Amen. Y ap jwi lavi Bondye ba yo a. Alò, Labib di, fanm nan se tè w fò w travay li. Amen. Fò w travay li. Kreyòl pale, Ayisyen konprann. La crainte de l'Éternel, li ogmant jou w yo. Lè w gen krent pou Bondye, li ogmante jou w yo. Sòm 10, vèsè 2, vèsè 27, sètadi. Alò, lè w, Pwovèb 10, vèsè 27, eskize. Alò, lè w renmen madanm ou, w ap jwi lavi a avèk madanm ou. Sa sèlman n ap di w, pa rive gen yon kote konnen men se men, bouch se bouch, pye se pye. Nou konprann sa nou di. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Men se men, pye se pye, bouch se bouch, bouch bay Bondye lwanj, men manyen, bouch al nan bouch, epi tout bagay fèt byen. Paske si jamè ou poko konn sa, konnen gon bagay Bondye poko revele w, kèlkeswa lòm de Dye k ap preche w ki pa di w bouch se bouch, men se men, alelouya, lang se lang, enben konnen gon bagay Bondye poko revele w. Paske gen kèk kote bouch ou pa gen dwa ale. Bouch k ap di beni swa Letènèl la. Mèsi. An nou fèmen gimè sa. An nou avanse pou la glwa de Dye. Ou wè twa benediksyon deja. Ki lòt benediksyon? Nou p ap gentan wè lòt benediksyon, men m ta renmen pou w wè yo ansanm avèk nou. Paske l di, nan lakay ou, dans l'intérieur de ta maison. Amen. An nou avanse. Li di ke la crainte de l'Éternel est une source de vie. Depi w gen krent Bondye, w ap pwodui. Epi w ap gen yon bèl vi. Dabò, kòm nou te di sa, ou pa viv pou mond sa. Avan yè m ap pale avèk madanm mwen, m ap di madanm mwen, kisa ki bon? M pa wè sa k bon non. Yon plat manje, abiye, kay pou m rete. Men kisa ki bon? Vanite n'est que vanité. Gen anpil lajan. Li bon pou w gen anpil lajan. Men èske w konn kijan pou w manye lajan ki nan men w la? Paske il y a des fois lajan nan men w, ou tèlman anbisyon w sou li. Dabò, ou vin pa vle mouri. Nan pa vle ou pa vle mouri, w ap peche. Kòman? Ou tèlman pran prekosyon. M ap ouvri yon parantèz la. Gen yon jenòm, nou te ansanm ann Ayiti, epi misye vin antre nan yon wo degre ke mwen m pa rive. Epi, men toutan nou te konn bay lamen byen pwòp, bay lamen byen pwòp. Men kounye a, lè l ap ban m lamen, vin jwenn mwen frè Franswa pou tout moun ka wè. Lè l ap ban m lamen, se konsa l toujou ban m lamen. Non, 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 e mwen k ap montre w. Poukisa li pa vle m wè pla men l? Sa m ap di w la, li trè serye, wi. Lè l ap bay yon moun lamen, li kenbe men l konsa, li fè konsa. Gen yon jou m poze l kesyon, m di men freo sa k pase? M wè lè w ap bay moun lamen, w bay moun lamen alanvè, e pa konsa w te konn ban m lamen. Li di w konn sa k rive? Depi yon moun wè pla men w, si l vle tiye w, li ka tiye w wi. M pa konn si w konprann. Sa l etidye a, Si depi l wè pla men yon moun tou li ka tiye l, li frè, m di frè mwen anverite ou pa vre. M di bon, men pla men m, m ta renmen pou m wè ou ka fè m yon bagay. Non, se zanmi m ou ye, se, m di e pa kesyon de zanmi, met zanmi bò kote. M di paske, si jamè Ou ka tiye m pandan m kay Bondye a, m pa kay Bondye vre. Nenpòt moun la, ou pa bezwen pè lanmò. Lanmò pa w la ap vini nan tan l. Pèsòn pa kapab detwi w san lè w poko rive. Alò, gen de fason, gen moun ou wè k tonbe, se moun nan k jete tèt li. Ou doute, ou pè, tout kalite bagay, ebyen Labib di w ap pwospere, Labib di w ap byen, w ap ere, kèlkeswa kote w ale a, w ap byen viv. Alò, lavi w pa ka pase mal. Konplo pa ka etenn lavi w. Non sèlman lavi pa w, lavi pitit ou tou wi. Li pwoteje wi. Amèn, èske w dakò sa? Lavi pitit ou pwoteje, lavi madanm ou pwoteje. E dabò, menm nan zòn kote w ye a menm, nan zòn kote w ye a jwenn yon pwoteksyon akoz ou menm ki rive la. Jozèf antre lakay madanm Potifa. Li antre kay Potifa. Labib di, non sèlman andedan mezon Potifa beni, menm grenye Potifa beni, jaden Potifa beni, paske gen yon òm de Dye nan kay la. Pa gon mèsenè nan kay la, men gon òm de Dye. Alò, lè w krent, lè w gen krent pou Bondye, lè w gen krentif pou Bondye, ou se yon moun apa. Ou pa nenpòt moun. An nou gade pou nou wè si n a pran pli ba. Kisa l di dans le verset, nan dezyèm paragraf la, Tes fils sont comme des plantes d'olivier autour de ta table. Èske w la? Pitit ou yo ap grandi kòm yon pye olivye. Epi w ap wè yo grandi ap lakay la, yo p ap sòti. Yo pral sòti jiskan lè a rive pou y al marye, epi lè sa gon separasyon k ap fèt, paske se Bondye ki di sa, fò l al fè fwaye pa l, si w pa t fè fwaye pa ou menm, li pa t ap fèt li menm. Gon lè k rive, fò l deplase. Men, kanta pitit ou yo, fò w wè lavi yo, fò w wè ki jan y ap grandi devan w. Se youn nan rezon nou priye anpil sou sa isi a, nou mande Bondye pou Bondye fè nou gras, pou l pa kite nou antere pitit pandan n ap karese manman, pou n ap di manman pe bouch ou, pou n ap di papa pran kouraj. Amèn! Nou priye sou sa anpil. Depi nou nan le ministè, n ap priye pou sa. Nou pa dakò pou nou wè se papa k ap antere pitit. Li di wi, lè papa, manman pral lopital, y ap vire pitit bò. Pitit gen bèl sò. Sa k ap pase la? Gon malediksyon nan zòn nan wi. Gon bagay ki pa mache wi. Gon bagay ki pa nòmal wi. Gen yon bagay ki pa mache byen. Mesye yo, chèche genyen lakrent de Dye nan kay la pou mezon an kapab beni. Renmen Bondye, respekte Bondye. Lè sa a, amou ke ou genyen pou Bondye a, Amèn. Li p ap pi gwo, li p ap janm pi gwo pase benediksyon ke w pral twouve. Amen. Men byeneme, lè w gen krent pou Bondye, kèlkeswa kote w rive a, ou mèt wè 10,000 te kanpe kont ou. Yon bagay ki senp, an nou di sa. Gen yon nonm yo rele Aman, bra dwat wa a. Amèn. Aman al chèche yon dekrè, wa a siyen l ba li. Pandan l fin siyen l ba li, dans la souveraineté de Dieu, Bondye kanpe, l ap gade Aman ki genyen yon papye nan men l pou l al detwi tout Jwif, tout pitit Bondye. Di mèsi Bondye. Ta renmen w leve men w pou di mèsi Bondye. Mèsi Bondye. Dèske lavi m se depan de ou menm. Dèske lavi m depan de ou menm. Pèsòn pa kapab detwi m. Pèsòn pa ka detwi m. Pèsòn pa ka detwi pitit mwen. Pèsòn pa ka detwi pitit mwen. Pèsòn pa ka detwi madanm mwen. Pèsòn pa ka detwi madanm mwen. Andeyò volonte w. Andeyò volonte w. Alelouya! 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 Aman gon dekrè nan men l. Madoche pa gen anyen l ka fè. Madoche kouche atè a. Madoche pa gon kote l ka ale. Madoche kouche atè a. Madoche pa konn sa k ap pase. Konplo a. Epi, nan wo degre, se lewa ki siyen dekrè a. Dekrè a irevokab. Men èske dekrè a irevokab devan lòm? Men gon nonm ki konn revoke dekrè ki irevokab yo. Se Bondye. Amèn. Pandan misye kontan, li pral fini avèk fanmi Madoche. Amèn. Satan te fouye twou a pou mwen, men se li menm ki tonbe ladan. Amèn. Lènmi an fouye twou a pou mwen, men se li menm ki tonbe ladan. Èske w pa kwè sa? Amèn. Ebyen, sa k pase lòske Aman fin gen dekrè l nan men l, epi Bondye ret anlè a, li di, Mwen revoke sa. Mezanmi, gade yon bagay. Lòske Satan fin fè yon plan vre, li konnen l fin a entèl, epi Seyè a di, Lavi w fèk kòmanse. Alò, li di nan vèsè 28, li di, Pitit ou yo ap kòm yon plant dolivye. Pitit ou yo p ap lòt bagay non, y ap sèvant e sèvitè de Dye. Gen de pwomès pou ou nan Bib la. Lè w wè Seyè a di gen pwomès pou ou a, gade kantite pwomès yon sèl kote a li ba ou. Li di w ap wè ti kòman timoun ou yo ap grandi. Amèn. Pitit ou yo, madanm ou, epi w wè tout bagay ap mache ansanm. Lè w gade, w ap wè pitit ou yo ap grandi, epi menm lè yo met bouch sou yo, y ap bwate. Y ap bwate, wi. Ou konn sa k fè y ap bwate? Li pral bwate. 1, se pou glwa Seyè a ka manifeste. Li pral bwate. 2, paske timoun nan poko nan lapriyè menm jan avèk nou, lè l fin tonbe, epi nou rete ajenou, Bondye leve pitit ou a ba ou la devan fas Satan le dyab. Devan grenn zye l, lè l te kwè pitit la te fini. Dabò, gon bagay mwen toujou di, m ap esplike w sa, toujou sonje, pa madichonnen pitit ou, pa di anyen mal de pitit ou, menm lè ou ta wè l tonbe. M ap tande yon mesaj pastè Nadège di, sè Nadège kèlkonk, menm lè pitit ou a ta tonbe nan pwostitiye, lè w gade l, se pou w di pitit mwen an, ou se yon sèvant Bondye. Pa dekouraje, kontinye di bon bagay pou pitit ou a. L ap travèse. Amèn. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Ou p ap mouri pou pa wè pitit pitit ou yo. Amèn. M sonje gen yon moun m te rankontre avèk li. Lè m rankontre avèk li, li gen yon tansyon a yon sik k ap devore l. M sonje sa. M poze men sou li, mwen priye ansanm avèk li. M di, Sèvant Bondye, m mande Bondye pou wè pitit pitit ou yo. Non sèlman pou wè timoun yo k ap grandi, li. di, a pastè m pa bon menm. Gen pafwa l leve, l ap kele adwat agoch. Ebyen, jiskaprezan la, li kòmanse wè pitit pitit li yo. Lè ou di yon bagay, fè si ke ou di l, tande. Paske gen moun, kòm nou di, gen moun, anndan lestomak yo, se yon ti kavèn li ye, se yon ti simityè. L'homme de Dieu, sèvitè Bondye, pa ka gen yon ti simityè anndan lestomak yo. Alò, nan Detewonòm 28, li di, Letènèl fera de toi la tête. Pran l pou ou non. Pran l pou ou. Di m resevwa l o non de Jezi. Di m resevwa l o non de Jezi. Amen. Letènèl ap fè de ou menm tèt, men se pa ke. Lè w gen yon pitit ou, l al lekòl, ou wè l poko pot bòn nòt ba ou, di ou wè ou menm, se ou menm pou yo swiv, ou pa ka yon follower non, men okontrè, se lidè pou w ye. Amen. Epi pwononse sou li bon bagay. Paske gen moun, li menm, menm ankò l madichonnen pitit li. Gen moun ki madichonnen madanm li. Bon, madanm sa, ou pap janm yon fanm ou menm. M pa vle tounen la. Kòm nou konnen, bò si a, amèn wi, se bon bagay ki gen. Dabò, si w bezwen yon bon gason, kòm nou pa gen vid, ban mwen, nou pa gen vid nan tabènak la. Amèn. Men, nenpòt vye grenn ou gen, pote l vin bò si a, o non de Jezi, l ap repare. Paske Letènèl se reparatè dè brèch. Tout vakabon w te konnen nan lari a, si w fin pran l, mennen l vini isi a, o non de Jezi, l ap vin konn sa k rele fanm. Ann ale. Tu seras toujours en haut. Amen. Et tu ne seras jamais en bas. Amen. Yon moun ki krenn Bondye, kouman w ka fè anba? Se gade w ap gade. Mwen gon zanmi m, lè l parèt isi, li toujou ap di m sa, li parèt nan yon restoran Boss Boy. Pale anpil Boss Boy. Bon filozòf sot depi an Ayiti. Amen. Li antre Boss Boy. Kounye a ou konn sa l ye? General manager. Li gen menm 4, 5 manager anba l. Kwè nan Bondye. Gen krent pou Bondye. Amen wi. Lè w gen krent pou Bondye, lavi w chanje. Dabò, ou pa wè bagay yo menm jan avèk tout moun. Ou wè bagay yo yon lòt fason. Li di, w ap toujou ki kote? Anwo. Toujou wi. Tu seras toujours en haut. Amen. Se pa pou 2 jou. W ap toujou. Ezayi 54, 13. N ap kouri pou nou fini. Gade, gade ansanm avè nou. Ezayi 54, 13. M ta fè moun yon bagay la, wi. M ta di moun nan li pou mwen, wi. Ou konn sa k rive? Achte Bib, tande. Achte Chant d'Espérance, tande. Vin legliz ak Bib ou, tande. Vin legliz ak Chant d'Espérance ou, tande. Sa fè m mal, wi. Lè m gade, m wè gen pafwa, lè yon moun kanpe la, l vin la, pandan yo di yon chan, ou wè l kouri sou la. M p ap jete ti tab la, non. Men m ka jete tout liv ki sou li. M fè nou konn sa. M p ap jete ti tab la, men m ka jete tout liv ki sou li yo. Paske, ou pa ka di m gwosè telefòn sa nan men w pou 1000 dola, 2000 dola, ou pa ka achte yon Bib. Ou pa ka achte yon Chant d'Espérance. Kouman w fè vin legliz sanwont ke w ye, derespektan ke w ye, ou vin devan Bondye san ke w pa gen liv Bondye a nan men w? Kouman w fè fè sa? Se paske w pa respekte Bondye. E an verite, kèlkeswa moun ki pa respekte Bondye, w ap peye sa chè e w ap peye jis nan zo w. Petèt ou ka di, Sèvitè w ap ba w madichon, pito se mwen ki di w sa kounye la. Olye lè w vin konsa, w konn sa twò ta. Pito e kounye a m di w sa, pou w chèche ranje koze w avèk Bondye. Lagras ou wè w ye a, lagras la pi di pase lalwa wi. Kounye a w pral di, oh, pastè kote w jwenn sa? Nan Bib la wi. Kote w jwenn sa pastè? Nan Bib la. M ap di w vin nou chita nan etid biblik pou m montre w lalwa te pi bon pase lagras. Lalwa lè w te fè yon bagay, lalwa pran w, li kraze w ak baton menm kote a, e menm lè w ta mouri, nanm nan sove. Men lagras ba w lib abit, peche jan w vle, men si Jezi vin jwenn ou nan peche a, ou tou fini. Ah, m pa tande w. Sa m resi mande w grenn amèn pou li. Si w potko konn sa, nou mande w sa, nou fè w konnen sa. Lalwa, ou fè yon bagay sou lalwa, yo pini w, yo mete w kouche, yo ba w règ baton, si w ta mouri, yo menm lapide w menm. Ou mouri, men nanm nan ap sove. Men lagras. Aujourd'hui, c'est jour de grâce, ne comptez pas sur demain. Pendant que ton Sauveur passe, saisis sa puissante main. E jodi a menm, se jodi a menm, si jamè ou pa mache tou sove, ebyen Jezi vin jwenn ou nan peche a, ou pèdi. Lalwa te pi bon. Amèn. Lè yo fin lapide w, kisa k pase? Lè w ap pale ak timoun yo, men sa pou w di yo. Ezayi 54, 13. Men sa pou w di yo. Ou vle gade l? N ap kite w ale la. Ezayi 54, 13. Nou ka fè m sonje kote Ezayi ye? M pa tande yon fèy Bib k ap vire non. Nou ta kòmanse li l avan m rive ladan l. Amèn. 3, 4, di sa ankò. Oh, oh, adye, Ezayi 4, 13. Tous tes fils seront disciples de l'Éternel. Et grande sera la postérité de tes fils. Men sa pou di pitit ou yo. Amèn. Pitit ou yo dwe sèvant e sèvitè de Dye. Pitit ou yo pa gen lòt bagay pou met nan tèt ou, se pou di pitit mwen yo dwe sèvitè e sèvant Bondye. Paske ou pa fè pitit pou pèdi. Di Seyè, m mande w pou fwi zantray mwen pa pèdi. Sa se medam yo. Amèn. Mesye yo, n ap di w mande Seyè a pou fwi senti w pa pèdi. Èske w la maten an? Ou la maten an? Ebyen nou prale wi. Nou prale. N ap fini konsa nan Ezayi 65, vèsè 22. N ap li pou ou dezyèm paragraf la, nou te li yon premye pati deja pou ou. E kisa l di? Li di, Car les jours de ton peuple seront comme les jours des arbres, et mes élus jouiront de l'œuvre de leurs mains. Lèv men ou yo fò w jwi yo. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Amen. Dabò, on moun mèt pase la, li wè w kouche atè a la w ap dòmi, ou kache anba san lalo a. Amen wi. On moun te mèt wè w ap mache nan lari a, ou tankou yon sanzazil, ou kache. Moun pa ka met men sou sèvitè Bondye konsa. Ou pa wè sa k pase? Aman tèlman konnen l kontan, lè yo envite l nan fèt la, e pou se pou destriksyon l. Gen yon vèsè nan Bib la ki di konsa, resepsyon y ap fè a, amèn, se pou yo tounen pèlen pou yo. Resepsyon Aman t ap fè a, li tounen pèlen pou Aman. Amèn. Resepsyon Aman te prepare pou l fè a, li tounen ki sa? Li tounen yon pèlen pou li. Mwen, m kontan gen kèk bagay, lè y ap di de ou, lè y ap fè de ou, rete nan lapriyè, rete nan la prezans de Dye. Il y a des fois, ou dwe fè menm jan. Seyè, w mèt pale pou mwen. Konbyen moun ki vle di sa maten an? Seyè, pale pou mwen. Seyè, pran defans mwen. Paske ou kache. Amèn. Mwen kache anba san layo a. Mwen jwenn sekirite nan tout kan mechan yo. Konplo sou do m yo, yo p ap reyisi. Mwen kache anba san layo a. Ay, mwen kache anba san layo a. Mwen jwenn sekirite nan tout kan mechan yo. Konplo sou do m yo, yo p ap reyisi. Mwen kache anba san layo a. Woy, mwen kache. Konbyen moun ki kache anba san layo a maten an? Si w kache anba san layo a, leve kanpe m wè kòman w kanpe. Si w kache anba san layo a, leve kanpe pou m wè kijan w kanpe. Èske w kanpe bwòdè menm jan avè m? Paske lè m kanpe yon kote, amèn, ou wè se yon jèn jan k kanpe, paske Dye fè de mwen menm, alelouya, sa m ye a. E mwen anyen m fè pou sa. Nou konnen kòman sa te ye. Epi gade, gade jèn jan an maten an, gade m pou w wè. Amèn. Se paske Bondye nan mwen. Sa w di maestro? Bèl bagay. Paske Bondye nan mwen. Pa gen ti bagay m ap mache yon bò. Paske men jènòm nan. Paske Bondye nan lavi m. Sa l fè pou mwen an, l ka fè l pou ou. Amèn. Amèn. M pa tande w non.